Alelouya, Bondye beni nou. Nou salye nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa, nan non Jezi de Nazarèt la. La nouvèl misyon an Kris kontan avèk ou. E nou di Bondye mèsi pou sa. E pou sa l ap kontinye fè nan lavi nou. Nou pa kapab rete endiferan pou nou pa egzalte l, pou nou pa glorifye non Jezi Wa dè Wa. La nouvèl misyon an Kris antre lakay ou nan lè minwi sa a, kòm dabitid, nou toujou kanpe avèk ou pou nou fè kri de minwi. Ou menm k ap tande nou atravè YouTube, Facebook, kanpe nan lè sa a pou nou antre, pou nou fè kri de minwi yo, pou nou kapab sezi otorite nou, pou nou kapab kontinye mache nan pouvwa Bondye ba nou sou sèpan e sou tout espri malen yo, sou tout espri mechan yo. Donk se pou nou kanpe nan lapriyè, mè byeneme. Pou nou kapab kontinye rete e nan viktwa, rete nan lign nan. Lè nou fin batay, lè nou fin goumen, fòk nou asire nou nou kanpe anba pouvwa Bondye vivan an. E sa fè nan lè sa a, la nouvèl misyon an Kris kanpe pou nou antre nan lapriyè, pou nou fè kri de minwi. Pa bliye e tout zanmi nou yo ki toujou avèk nou, e ke gras Bondye kontinye e vide lajwa, kè kontan, lapè, trankilite lakay nou. Donk nou konnen san Bondye, san Jezi Kris de Nazarèt la, donk nou pa kapab souri, nou pa kapab souri, pase enmi an, li pa gen plan bonè pou nou, li pa gen plan lajwa pou nou, se plan tristès, se plan sèkèy, se plan dèy, dezolasyon, dezespwa li gen pou nou. Men o non de Jezi Kris, la nouvèl misyon an Kris, amèn, nou pa ka gen plan sa a sou lavi nou. Menm jan apot Pòl ap di nan Women 8, vèsè premye, mentenan, kounye a pandan n ap pale a menm nan lè minwi sa a, pa gen kondanasyon, alelouya, pou moun ki rete sou jenou yo nan lapriyè. Ou menm k ap tande kèlkeswa kote w ye a, leve kanpe sou pye w, leve souke kò w, leve pase men w anlè, paske nan pase men anlè a gen chèn k ap kase, gen kòd k ap kase, gen montay, donk ki kanpe anfas ou, donk kan sa ap ba w posiblite pou nou ranvèse plan enmi an. Donk gen tanpèt ki leve pandan ou sou dlo a, pandan ou nan bak la, gen tanpèt ki leve nan bak ou, mè byeneme, se nan lapriyè sèlman ou ka pale, Bondye ka pale a tanpèt la pou ou. Donk Bondye konn pale a tanpèt, li konn pale a van, li konn pale a lanmè, l ap pale nan dosye w la. Sèlman aji lafwa ou. Donk nou kwè Bondye fidèl, se ou menm ki pou mete konfyans e konviksyon nan Bondye vivan an. La nouvèl misyon an Kris toujou kanpe, mè byeneme, pou l akonpanye nou, pou nou asire e afime e konfime, valide viktwa Bondye ba nou. Donk, e sou le bwa di Kalvè a, gen anpil pafwa, donk Bondye valide pouvwa, viktwa, otorite l ba nou an, men nou kite dekourajman, fatig, magentan, donk sa konn pati avèk tout pil benediksyon Bondye te ba ou a. Dye fò e gran, Dye toupisan, Dye transandan, Dye a tou lè tan, Dye ki pa janm dòmi e ki pa janm dòmi, ki pa janm anreta. Bondye, ou menm ki te kanpe pou pèp Izrayèl la nan moman difisil yo, ou te kanpe pou yo. Nan lè sa a, Papa nou ki anwo nan syèl la, aprè ou pa genyen, avan ou pa genyen e p ap janm genyen. Nou di w mèsi, Seyè Dye, pou posiblite ou ba nou pou nou kanpe nan lè sa a, pou nou pran otorite ou ba nou deja sou enmi an, ki Satan ledyab. Se yon gras, se yon privilèj. Donk, la nouvèl misyon an Kris kanpe nan lè minwi sa a, La Nouvelle Mission en Christ kanpe nan Sendomeng avèk frè Rony Peles, avèk, amèn wi, donk frè Damy Alix, avèk sè Alix, avèk frè Angelo, donk e answit, donk La Nouvelle Mission en Christ li kanpe an Ayiti, li kanpe lòt kote, li kanpe Brezil, li kanpe Chili. Donk nan lè sa a, Pè de glwa, nou remèsye w pou sòlda sa yo. E nou remèsye w pou tout sòlda k ap tande nou atravè entènèt yo, pou tout sòlda yo ki deja sou jenou yo, ki konnen yo nan yon batay, yo nan yon lit. Si yo kanpe, y ap echwe. Si yo bay vag, y ap echwe. Yon sèl motivasyon, yon sèl detèminasyon, se avanse pou nou avanse. Pè de glwa, nan lè sa a, nou pral avanse. Nan lè sa a, n ap avanse. Nan moman minwi sa a, nou konnen nou deja nan pozisyon pou nou avanse o non de Jezi Kris de Nazarèt la. Tanpri, Seyè Dye, nou remèsye w pou tout posibilite ou ba nou pou nou kapab tande lapawòl ankò. Gen nan nou ki dòmi, Pè de glwa, ki dòmi, nou pa jwenn posibilite pou nou tande lapawòl ankò. Donk, van solèy lavi a, li ale avèk yo. Men nou menm, ou ba nou posibilite, ou bay la nouvèl misyon an Kris posibilite pou nou retande lapawòl ou, pou nou retande e gade mèvèy ou atravè lanati. Nou di w mèsi pou sa, Pè de glwa. Nou di w mèsi, Seyè Dye, pou chak grenn moun ki bay yo endirèkteman, ki chwazi mache nan travay sa, ki chwazi e fè ministè sa avanse pi lwen. Seyè Dye Toupwisan, yo konn travay la, se pa yon travay yon moun li ye, e yo konnen pèsòn pa ka peye pou sa, paske, Pè de glwa, favè w, gras, lanmou w genyen pou nou, li plis ke lò, li plis ke lajan. Seyè Dye, nou di w mèsi a chak sila yo ou ouvri je yo, ou ouvri lespri yo, ou ouvri bon konprann yo pou yo wè ke yon sèl kote batay la ye se nan Bondye e se la ki gen viktwa. Nou remèsye w pou sa, Pè de glwa. Nou remèsye w pou chak grenn moun, alelouya. Nou remèsye w pou frè Aimé Enel ki kanpe kòm anbasadè nan lè minwi sa a di kote e Chili. Nou remèsye w, Pè de glwa, alelouya, enfatigab sèvant nou, Labeni Charles, Pè de glwa. Nou konnen ou kanpe avèk li di kote e Brezil kòm yon anbasadè. Nou remèsye w, alelouya, la nouvèl misyon an Kris di kote Ayiti avèk mè byeneme, frè Sony Emilis. Nou remèsye w pou sa. Nou remèsye w tou, Seyè Dye, Pè de glwa, pou lavi ou ba nou, nou menm, Seyè Dye, k ap fè priyè sa a nan lè minwi sa a, ki kanpe anba twòn de la gras ou, Seyè Dye. N ap priye Bondye ki gen tout pouvwa a, Bondye, lè l pale, letènite anvayi, Bondye, lè l pale, tout lemonn fè silans, e Bondye, lè l pale, pa gen moun ki ka poze l kesyon, pa gen moun ki ka fè l retounen sou tout desizyon l gen. Menm jan Jòb ap di, o nan pawòl li, se de Jòb chapit 42 ap di, li rekonèt Bondye se Bondye ki gen tout pouvwa, li fè tout sa l vle, tout sa l planifye nan tèt li, li fè l. Pafwa etanke lòm, Pè de glwa, nou konn planifye yon bagay nou pa ka fè l. Men ou se Bondye vivan an, ou se Bondye tout tan. Dye yo sè Dye, ou gen zòrèy ou tande, ou gen zye ou wè, ou gen men ou touche, Pè de glwa. Nou kwè nan lè sa a, n ap priye yon Bondye ki vivan e yon Bondye ki toujou Bondye e yon Bondye ki pa janm pase mòd e yon Bondye ki gen tout pouvwa pou l fè sa l vle. Tanpri, Sè Dye, nan lè sa a, va lave peche nou yo, Sè Dye. Nou konnen nou pa bon, nou pa dign, Sè Dye. Nou vin devan twòn de la gras ou, Sè Dye, avèk peche mwen menm mwen fè pandan tout vi mwen. Sa m fè m pa konnen yo, e sa m fè, Sè Dye, Pè de glwa, m pa pot atansyon de yo. Pè de glwa, nan lè sa a, va lave nou pi blan, pi blan ke lanèj, Sè Dye. Menm jan Ezayi t ap di nan chapit premye a, pou nou vin regle koze a avèk ou, Sè Dye. Nan lè sa a, nan minwi sa a, Papa Dye, peche nou yo, nou vin regle koze a avèk ou, Papa. Pou nou jwenn padon pou peche nou yo, pou nou jwenn padon, pou nou jwenn favè, pou nou jwenn gras ou, Sè Dye. Nan lè sa a, nou vini avèk peche frè Rony, Sè Dye, Pè de glwa, avèk madanm pitit li. Nou leve l, fwaye a konplètman nan men w, Sè Dye. Ou va padone l, Sè Dye, pou fot li yo. Ou va padone l pou sa l gade, pou sa l pa t dwe gade. Nan lè sa a, ou va fè l gras, Papa. Nan lè sa a, Pè de glwa, nou vin avèk peche sè Alix osi, Papa. Ou va lave l de bati l de lachè e le san. Ou va bati l avèk pwisans lapawòl. O Sèdye, avèk gras ou, pwisans, otorite ou genyen, ou va netwaye li, Sèdye, nan lespri li, nan kò li, nan nanm li, Sèdye. Ou va refè l vin yon vi nouvèl. Ou va vin mete yon lòt aptitid nan li, Pè de glwa. Nou remèsye w pou sa. Nou remèsye w davans pou sa, paske, Pè de glwa, ou deja fè li pa lafwa, pa Lespri. Nan lè sa a, Sèdye, nou vin avèk peche frè Aimé Enel. Ou va lave jèn gason sa a. Ou va mete sans ou nan li. Ou va mete santiman ou nan li, Pè de glwa, pou l pa gen santiman papa l, pou l pa gen santiman manman l, men l va gen santiman Sentespri Bondye nan lavi li. Nou leve, alelouya, peche madan Sela Beni Chal, Pè de glwa, nan lè sa, Papa, ou va restore lavi li, ou va netwaye nanm ni, ou va netwaye, Seyè Dye, fwaye a, kote Seyè Dye Toupisan la li, li pa t nan sans ou, ou va fè li gras, Papa, ou va lave li, Seyè Dye, avèk san w ki te koule, ou gen konpasyon, ou gen pasyans, ou gen lanmou pou w vin avèk nou, Seyè Dye. Pafwa nou kite chemen an, n ale lwen prezans ou, men w retounen avèk nou sou zepòl ou, Papa Dye. Nou pa ka jwe a bagay konsa. Nou dwe, Seyè Dye Toupisan, rekonèt se ou menm sèl ki ka lave peche nou. Pa gen lòt non ki ka delivre nou, Seyè Dye. Menm jan, alelouya, o apot yo t ap di, pa gen non ki te ka delivre yo nan Ak chapit 4 la, se sèlman le non de Jezi Kris. Se konsa tou, Pè de glwa, nou konnen pa gen lòt non ki ka lave peche, pa gen lòt san ki te koule, pa gen lòt san ki ka ranplase san Jezi Kris, Seyè Dye. Nan lè sa a, lave peche nou tout tan ki fè pati la nouvèl misyon an Kris. Frè, alelouya, Angelo va lave peche, frè Angelo va lave peche li avèk tout fanmi ni, va lave peche, amèn wi. Frè Ezayi va lave peche li, alelouya, avèk tout fanmi ni. Nan lè sa a, Pè de glwa, chak grenn moun k ap tande priyè sa a, k ap balanse men n anlè, k ap mache nan kay la, k ap mache nan travay la, k ap mache ki sou jenou n, sa ki sou vant yo, sa k ap lapriyè, ou va lave peche yo, Papa, ou va netwaye kè yo, ou va netwaye lespri yo, ou va netwaye nanm yo, ou va aktive yo, Pè de glwa, nan lè sa a, Papa, se ou menm ki wa, se ou menm ki jis, ou fidèl pou padone, e lè w padone, pèsòn pa ka repwoche w. Kiyès ki ka repwoche w pou favè ou fè yon moun? Pèsòn. Se sa fè nan lè sa a, Papa Dye, nou vin mande w favè, nou vin mande w pou peche nou, Seyè Dye, ou va fè nou gras. Amèn. Nan lè sa a, Papa, nou konnen dyab pran tout pozisyon n pou l fè moun kriye, pou l fè moun rele, pou l fè fanmi atriste, men o non le Pè, le Fis e di Sentespri, o non de Jezi Kris de Nazarèt la, nou konnen ke le san de Jezi Kris, li limite tout plan dyab sou lavi nou, li limite sou tout plan dyab sou lavi, alelouya, la nouvèl misyon an Kris, nan lè sa a, Pè de glwa, tout kote nou bloke o non de Jezi Kris, ke san de Jezi Kris al debloke nou, tout kote nou mare, tout kote nou anchene pa lafwa, pa lespri, alelouya, ke chèn sa a kase, ke kòd sa a kase. Gen moun k ap tande atravè entènèt yo, Seyè Dye Pè de glwa, yo santi yo anchene nan lespri yo, yo santi yo mare, pafwa yo vle avanse nan yon dosye, lè yo rive nan wout, yo vire do y ale, lè yo rive nan wout, yo dekouraje. Nan lè sa, o non de Jezi Kris, n ap mande w libète pou yo, o non de Jezi. Tout moun k ap tande priyè sa a, ki gen yon pwoblèm k ap travèse yo, ki gen yon pwoblèm k ap fè yo pase, o nan yon mizè, yon pwoblèm k ap fè yo pase kote yo pa konprann, o non de Jezi Kris, nou deklare libète pou lavi yo, nou deklare libète pou nanm yo, nou deklare libète pou zantray yo, nou deklare libète pou vi ekonomik yo, nou deklare libète pou kò fizik yo, nou deklare libète pou sante yo. Gen sila yo, chak semèn yo gon maladi diferan ki antre nan kò a, o non de Jezi Kris de Nazarèt la, kò a se tanp ou li ye Seyè Dye, nou deklare pa lafwa, pa lespri, ke yo restore kò a, ke nanm yo restore, ke kò a restore. Se sa w ap di, Seyè Dye, nan 1 Tesalonisyen, chapitre 5, vèsè 23, se pou yo, alelouya, se pou kò sa a, lespri yo, nanm yo, se pou yo rete, Seyè Dye, san ou pa gen vye aksyon sou li, Seyè Dye, Pè de gra, paske fòk nou ofri kò nou, nan lespri nou, Seyè Dye, fòk nou ofri tout nou menm, lespri nou, nanm nou, kò nou ba ou Senyè, si kò a malmennen anba jouk dyab, si kò a pase mizè anba pwisans enmi satanik la, Seyè Dye Pè de glwa, lespri a pa byen dispoze, lespri a pap ka adore w nan tout jan pou l te ka adore w, adore w nan lè sa Pè de glwa, nou deklare libète o non de Jezi, nou deklare libète nan tout sans, libète a tou zega o non de Jezi Kris, nan lè minwi sa Pè de glwa, kanpe kanpe pou la nouvèl misyon an Kris, kanpe kanpe avèk epe nou nan men nou, nou pa gen dwa mete l nan fouwo avèk epe nou nan san Kris, alelouya, n ap avanse sou enmi an, n ap avanse sou satan ledyab, kèlkeswa fòm li pran, li mèt pran fòm manman, alelouya, chak grenn moun ki fè pati la nouvèl misyon an Kris, nou deklare sou lavi yo, se pou yo tèrib nan dòmi, se pou yo tèrib nan je klè, se pou yo tèrib aswè, se pou yo tèrib maten, se pou yo tèrib a midi, se pou yo tèrib a kèlkeswa lè dyab fè atak sou yo, se pou l rann yo fò, se pou l rann yo fò, o non de Jezi, tout sa dyab te ba nou nan dòmi nou bwè, tout sa nou te wè n ap manje, o non de Jezi, ke le san Kris de Nazarèt la, ke nou ranvèse yo, ke l senbolize yon medsin, li senbolize yon lavman nan lavi nou, chak moun ki la, alelouya, pa lafwa, pa lespri, nou deklare, pran gode w pa lefwa. Amèn wi, pa lafwa, pa lespri, pran gode w, alelouya, bwè san Kris, bwè san Kris, deklare pa lafwa, pa lespri, bwè san Kris pou lave vye jèm maladi sa ki andedan vant ou, k ap fè w pase tout kote w ale, ou pa ka jwenn gerizon, tout tan kote w ale, w al tout lopital, doktè di pa gen lavi pou w ankò, doktè di yo pa wè w malad, men ou menm ou konnen w malad, ou santi w pa ka dòmi, deklare pa lafwa, pa lespri, o non de Jezi Kris, bwè san Kris e w ap jwenn libète, bwè san Kris w ap jwenn gerizon, bwè san Kris w ap jwenn lavi, bwè san Kris w ap jwenn trankilite, bwè san Kris w ap jwenn lapè, bwè san Kris w ap jwenn kè poze, o non de Jezi, tout maladi ki sou ou nan kò sa k ap fè kò a soufri, o non de Jezi, nou chase yo aswè a nan lè minwi sa, nou bloke yo, tout plan dyab sou lavi, alelouya, la nouvèl misyon an Kris, ke nou ranvèse yo, yo pa gen dwa gen pouvwa sou nou, paske le san de Jezi Kris koule pou nou jwenn libète, le san de Jezi Kris koule pou li te ka ba nou lavi ki p ap janm fini an, o non de Jezi, o non de Jezi, nou deklare ke libète pou nanm nou, nou deklare libète pou lavi nou, alelouya, chak moun ki santi nan lè sa, k ap tande priyè sa, kote w malad la, pa lafwa, pa lespri, o alelouya, depoze men w, depoze men w, o non de san vèse sou le bwa di Kalvè, nou deklare w geri, nou deklare w geri, le san de Jezi Kris koule pou dyab kouri, le san de Jezi Kris koule pou jwenn libète, le san de Jezi Kris koule pou jwenn lavi, deklare nan o non de Jezi Kris de Nazarèt la, o non de san vèse, mete men w sou maladi a, kote w santi, alelouya, maladi a ap boulvèse w, pase men w nan kò w, pase men w nan tèt ou, pase men w nan pye w, nou deklare pa lafwa, pa lespri, o non de san vèse, ke w jwenn libète, ke w jwenn gerizon, ke w jwenn gerizon, sa w ap chèche a w jwenn li, o non de Jezi, alelouya, sèlman aji lafwa w, aji lafwa w nan lè minwi sa a, kanpe, kanpe, pran, alelouya, ou menm ki kanpe nan lè minwi sa a nan lapriyè a, se paske w ap chèche yon bagay, w ap chache yon delivrans, w ap chache yon gerizon, w ap chache yon benediksyon, w ap chache yon gras, o non de Jezi, pandan mèt la ap pase lakay ou a, pandan l ap pase nan travay ou a, pandan l ap pase nan la nouvèl misyon an Kris, pandan l ap pase nan moman sa a, li gen tout pwovizyon, li gen tout pwovizyon, kite l touche w, kite l touche w, ou menm ki sou kabann lopital, kite l touche w, kite l touche w, pa lafwa, pa lespri, ke, alelouya, maladi sa a, li geri o non de Jezi, maladi sa a, o non de Jezi, ke w leve o non de Jezi, ke w leve sou de pye w mache ankò, ke w leve sou de pye w mache ankò, espri kokobe, espri de mò, nou deklare o non de Jezi Kris, ke w san zefè nan lè minwi sa a, kanpe, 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 kanpe sòlda, kanpe, kanpe, kanpe anbasadè yo, kanpe, kanpe nan lè minwi sa a, kanpe, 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 la nouvèl misyon an Kris, kanpe, kanpe, o non de Jezi, nou deklare, nou deklare ke tout moun ki bezwen gerizon. Manman, nan lè sa, nan priyè sa, mwen deklare pa lafwa, pa lespri, ke w touche pozisyon, ke w touche maladi a, o non de Jezi, rekòmande maladi a, pale a maladi a, pale avè l, di o non de Jezi, aswè a m chase w, o non de Jezi, aswè a w pa gen dwa ret nan kò m ankò, pale a maladi a, pale a maladi a, li gen zòrèy l ap tande, li gen zòrèy l ap tande, paske se lespri ki goumen a lespri, o non de. O non de san vèse, pa lafwa, pa lespri, pale a maladi a, rekòmande pou l kite kò a, rekòmande pou l kite kò a, rekòmande pou l kite vant ou, rekòmande pou l kite pye ou, rekòmande pou l kite tèt ou, rekòmande l, rekòmande l, o non de san vèse de Nazarèt la, o non de Jezi, o non de Jezi, rekòmande maladi a pou l ale, rekòmande l pou l ale, li fè twòp tan avèk ou, li fè 1 mwa avèk ou, gen sa k gen 2 mwa, gen sa k gen 3 mwa, maladi a ap malmennen w, o non de Jezi, pale, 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 pale avèk maladi a, rekòmande l, chase l o non de Jezi, chase l o non de Jezi, kouri o non de Jezi dèyè l, o non de Jezi, la nouvèl misyon an Kris, alelouya, sa Ayiti, nou deklare o non de Jezi, kanpe, kanpe, pale avèk maladi a avèk otorite, ke nou deklare yon priyè de libète, ou menm ki bezwen libète, ou menm ki bezwen gerizon, ke w resevwa l aswè a, ke w resevwa l aswè a, ke w resevwa l aswè a, ke chenn yo kase, ke chenn yo kase, ke chenn yo kase, chenn maladi kase, chenn maladi kase, chenn povrete kase nan lavi chak grenn moun k ap tande priyè sa a, e osi menm nan lavi mwen, o non de Jezi, chenn povrete kase, o non de Jezi, chenn povrete kase, o non de Jezi, chenn maladi kase, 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 o non de Jezi, epe, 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 epe nan kan dyab, epe nan kan dyab, epe nan kan dyab, kote non te ekri, kote non te ekri, pou te fè tout tan w ap soufri avèk yon maladi, o non de Jezi, nou chire ak sa, o non de Jezi, menm jan Kris chire ak kondanasyon an, li ba nou ak lavi etènèl la, o non de Jezi, nou chire kote non nou te ekri, pa lafwa, pa lespri, alelouya, kote non nou te ekri, alelouya, nou deklare ke nou chire yo, kote, alelouya, souvètman nou te ye, alelouya, pa lafwa, pa lespri, o non de Jezi, le san Kris gate sa, le san Kris gate yo, le san Kris gate yo, tout sa yo te fè, alelouya, avèk non m, sou non m, avèk souvètman m, o non de Jezi Kris, alelouya, deklare pa lafwa, pa lespri, la nouvèl misyon an Kris, nou deklare pa lafwa, pa lespri, ke le san de Jezi Kris de Nazarèt, nou mete dife sou yo, nou mete dife sou yo, dife sou tout espri mechan yo, dife o non de Jezi, dife o non de Jezi, dife o non de Jezi, nou ranvèse tout plan dyab, alelouya, sou tout pwogram lavi mwen, sou tout pwogram lavi pitit mwen, sou tout pwogram lavi madanm mwen, o non de Jezi Kris, deklare, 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 tout bagay dyab te mete sou lavi w, deklare ou ranvèse yo, deklare ou ranvèse yo, e ou pral deklare bon bagay sou lavi w, o non de Jezi Kris, nou deklare tout plan dyab sou lavi mwen, mwen deklare ke yo san zefè, mwen deklare ke yo san pwisans, mwen deklare ke yo san fòs, tout plan dyab ta fè pou l te mete, alelouya, kouche sou do sou kabann lopital, o non de Jezi, mwen deklare yo san zefè, mwen dezaktive yo, tout plan dyab ta fè pou l te fè m fè aksidan, pou pye m te kase, pou ponyèt mwen te kase, pou m te moute sou do kay pou m tonbe, alelouya, nan lè sa a, nan mwa sa k fèt antre a, nan mwa sa k fèt antre a, dyab la te gen yon lòt plan pou mwen, li te gen yon lòt plan pou ou, deklare, deklare, deklare sou lavi ou, deklare sou lavi ou, o non de Jezi, ke le san Kris la, nou ranvèse tout plan sa yo, ke plan nouvèl vini, ke plan nouvèl vini, nou deklare sou lavi m kounye a, tout bon bagay yo swiv mwen, tout bon bagay yo swiv mwen, pwosperite swiv mwen, libète swiv mwen, gerizon swiv mwen, lasante swiv mwen, o non de Jezi, nou deklare lanmou swiv mwen, fidelite swiv mwen, sanktifikasyon swiv mwen, alelouya, nou deklare lanmou, lanmou swiv mwen, mwen deklare se pou m gen lanmou pou frè m, se pou m gen lanmou pou sè m, se pou m gen lanmou pou lapawòl, se pou m gen respè pou Bondye, se pou m gen krentif pou Bondye, o non de Jezi, mwen deklare tout bon bagay yo swiv mwen, tout bon bagay yo swiv mwen, tout bon bagay mwen swiv mwen, les fruits de l'esprit swiv mwen, o non de Jezi, o non de Jezi, kanpe, kanpe, kanpe nan lè minwi sa, o non de Jezi. Alelouya, la nouvèl misyon an Kris, nou deklare pa lafwa, pa lespri, tout bon bagay yo ke yo swiv la nouvèl misyon an Kris, ke yo swiv la nouvèl misyon an Kris. Ou menm k ap tande priyè sa a, pa fè tèt di, pa lafwa, pa lespri, deklare ke w geri. Pa lafwa, pa lespri, deklare ke w geri. Tout sa dyab te pran pou ou, deklare ou pran yo, ou sezi yo, ou sezi afè w. Se pou ou yo ye, yo gen non sou yo, ou gen dwa sou yo, Bondye ba w dwa sou yo, ou gen dwa pou w reklame yo. Pa lafwa, pa lespri, ke ou reklame tout sa dyab te pran pou ou. Pa lafwa, pa lespri. Pafwa, ou konn santi w vle fè yon bagay serye, men lespri malen an, li mete yon dout nan ou. Deklare w se pou pran lafwa, se pou pran otorite, se pou pran pwisans ou sou tout vye sa dyab te pran. Nou kwè ou menm ki t ap tande priyè sa, m kwè pa lafwa, pa lespri, ke Bondye li deja libere w, li deja vide gras li, benediksyon l sou ou, ou jwenn libète pou maladi w la, ou jwenn gerizon pou maladi w la. Ou menm ki santi ou jwenn gerizon pou maladi w la, pataje priyè yo, pataje donk e tout sa w santi ke ki beni w, fè yon lòt moun beni atravè sa nou kwè ke Bondye li menm li pap manke pa vide benediksyon plis sou ou. Donk nou priye w, se pa otan ke nou bon ni nou dign Bondye, men nou priye w o non de Jezi Kris ki viv o syèk dè syèk. Amèn, amèn, amèn.